Bonjou tout moun, bon mèkredi a nou tout. Missy J ansanm avèk nou. 10 jan de moun pou w rete lwen yo zanmi m. Zanmi pa m, ou menm ki abitye tande m. Konsèy mwen pou ou jodi a, se eseye evite on seri de moun si ke ou ta renmen chanje lavi w. Avan ke w fè sa, kontwole tèt pa w pou w wè èske w pa yonn nan moun sa yo. Kòman pou w fè pou w konnen ke w ap fonksyone avèk moun sa yo? Gen moun ki vrèman difisil ke li pa fasil pou idantifye yo. E ki konn koz risk ak pwoblèm pou lavi nou. E lavi pa yo gen anpil siy si nou swiv yo k ap kapab ede nou idantifye moun sa yo. Gen moun k ap struggle akoz de viktim mantalite sa yo. Yo pa janm panse yo gen anyen ki ka chanje yo, e yo pa janm aksepte pou yo fè chanjman an tou. Ou menm si ke w gen moun sa yo nan anviwònman w lan, nan antouraj ou, nan travay ou, fanmi w, zanmi w, se kontwole moun sa yo, idantifye yo, pou w konnen kòman ke w ap fè pou deal ansanm avèk yo, jere sitiyasyon pou rete lwen de moun sa yo. Paske anpil nan moun sa yo, yo fè plis tò ke yo fè byen. Premye moun ke w bezwen rete lwen de yo, se moun ki toujou konn tout bagay. Moun ki konn tout bagay, toujou panse yo, tout sa yo di, tout sa yo fè, se yo menm ki toujou gen rezon. Gen moun ou pa kapab bay konsèy, nenpòt sa ke moun nan di, sa l fè, se li menm sèlman ki chèf, li pa pran okenn rezon nan men moun. Depi moun nan konnen l konn tout bagay, moun sa se pa yon moun pou kanpe nan diskisyon avè l, se rete lwen yo. Yo toujou panse tout sa yo fè se li menm ki bon. Moun sa yo souvan afekte nou fizik, mantal, emosyonèl, finansyè, e l kapab fè w fè maladi, li kapab kreye depresyon lakay ou, fè w fè sik, tansyon, sèl, kolestewòl, stroke, fè kè, on pakèt maladi. Moun sa yo se moun ou dwe idantifye pou w rete lwen yo. Moun ki toujou ap desann lòt moun, gen moun se sa sèlman yo fè, yo toujou desann lòt moun, anyen moun fè pa janm bon pou yo tèlman yo kritikan. Moun ki toujou depan de moun, gen moun se sa sèlman yo fè, se depan de moun. Depi ane a kòmanse pou jis ane a fini, se moun ki depan de moun. Li pa bon si ke ou ap fonksyone avèk yon moun ki depan de moun, pou ou menm, se ou menm ki toutan ap soutni moun nan. Moun nan dwe fè efò pou li fonksyone pou tèt li, pou li bay tèt li manje. Ou kapab ede moun nan pou yon ti tan, men l pa kapab fè tout tan depan de ou. Moun ki kontwolè, gen moun ki tèlman kontwole moun, li kontwole w pi mal ke yon timoun ki devan pòt li, konnen yo. Moun ki toujou ap ak viktim. Moun ki ak viktim yo, yo menm, yo toujou panse, lè y ap eksplike w yon efè de yon moun, se yo menm ki toujou viktim. Men pandansetan, se yo menm ki vrèman moun ki koz pwoblèm nan. Moun sa yo se moun ki toujou gen yon eskiz pou yo montre w kòman ke yo te viktim. Yo jwe li byen, yo jwe l klasik, viktim aktivite yo. Moun nan flip sitiyasyon emosyonèl, abuse, trè di. Se yon fòm de yon vyolans ke li ye, se yon fòm de yon vyolans killer de self esteem ni ke li ye. Li kapab vèbal, li kapab yelling, li kapab kritik, li kapab akizasyon. Moun sa yo se moun pou pran prekosyon avèk yo. Moun ki pa janm antò, se pa moun ou kapab kenbe nan diskisyon avèk yo. Lè w wè moun nan se pa yon moun ki janm antò, ki pa janm aksepte tò l, se rete lwen de yo. Moun ki twò kretyen, ki twò fidèl yo. Anpil kretyen fidèl, sitou nan pèp ayisyen yo, yo tèlman kritikan, nenpòt sa w fè, yo gentan konnen w pa pral nan syèl. Yo gentan konnen w pa gen Sentespri, ou p ap sove. Se rete lwen moun sa yo. Ou met pantalon se yon peche, ou met cheve se yon peche, fè zong se yon peche, nenpòt ou tande yon mizik ki pa mizik kretyen se yon peche, moun sa yo se moun pou rete lwen yo. Moun ki manipilatè, gen moun se djòb yo, se manipilatè yo ye, manipile y ap manipile moun. Moun ki pa janm pran konsyans, moun ki pa janm pran konsyans, se pa moun pou rete kanpe nan fè diskisyon avèk yo, depi w ko konnen yo se idantifye yo, paske moun nan pa gen konsyans, anyen w di l p ap fè l anyen. Moun ki pa gen konsyans lan menm li menm, W ap wè, si ke w nan yon diskisyon avè l, si se mari w, madanm ou, papa, pitit, fanmi, moun ou close, pafwa pou w met lapè w oblije al di moun nan ekskize w, sorry paske w gen pi bon konprann pase l, ou gen konsyans, jis pou w kapab mete lapè. Lè w wè moun nan pa gen konsyans, li fò difisil pou w genyen moun sa. E dizyèm pou fini, moun ki jalou de efò lòt moun ap fè. Gen moun ki p ap fè efò pou tèt li, men si yon moun ap fè efò, li jalou de sa. Li gentan gen gwo kè kontre moun nan. Li gentan wè tout sa pou li ta fè pou li ta detwi lavi moun nan oubyen pou li ta fè yon kout lang, yon kout dwèt sou moun nan paske moun nan ap fè efò, moun nan jalou de efò moun nan ap fè a. Try pou idantifye moun sa yo nan lavi w pou set yon plan pou ba yo yon prensip pou yo follow. Paske san se pa sa, nan moun sa yo, y ap rale w mete w nan menm kote ansanm avèk yo. Si ke ou menm ou konnen kisa w vle, kòman ke w bezwen jere lavi w, pran prekosyon avèk moun sa yo, idantifye yo. Nan Pwovèb 13 vèsè 20 li di konsa, Fè zanmi ak moun ki gen konesans, ou menm tou wa vin gen konesans. Fè zanmi ak moun ki san konprann, ou nan pwoblèm. Se idantifye moun ou gen nan ki nan sèk ou yo, pou kapab konnen yo, pou rete lwen yo, pou bay moun sa yo distans yo. Mèsi pou ekout nou, se te Missy J, a la pwochèn.